Pa gon lide ki di m pou m antre anndan la kounya. Pase, m pa ka fin fè yon travay pou yon moun, pou ti dam nan kanpe pou l di m konsa wi, travay la pa byen mache. Sa vle di, li pa gen kwayans nan mwen. Hein? Pou m fè bagay la pou moun nan, pou l di m konsa wi, travay la pa byen. Hein? E pa mwen, Alex. Ay ti cheri m nan. Talè, yo, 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 yo! Se pa ou menm sa menm ki konn ap bay moun levanjans lan menn? Gad yon tenten mesye! Nan ki eta w tonbe la menn? Hein? Non, m pa tonbe nan okenn eta. Men m pa sonje w non, m pa sonje ki moun ou ye. M pa konn si w ka fè m raple w. Se pa ou menm ki rele frè Samy an? Ah wi. Bon, ou tout Santiago ap bay pawòl la, kounya la, ou pa bezwen pè la. Yon dlo pouse k voye w la. Non. Sa n fè la? Ban m di w yon bagay. Pa di l konsa pase pa fè peche. Pase w pa konn kisa k mete m nan sitiyasyon ke m ye a. Ou wè sitiyasyon sa ke m ye ladan l lan? M toujou met nan tèt mwen ke l pa destinasyon m. Sitiyasyon sa ke l ye ladan l, m ye ladan l lan. Donk, m pa kwè ke Bondye ap kite m ladan l. Alex. Nan sant ou ye a la menm, jan m wè w la la. Jan m wè la, ou gen Bondye wi. Alex. Ou vle m di m gen Bondye, gade m byen pou wè, wè. Wè, gade, wè, oh. Alex. Ak mouchwa wouj mwen an la, se li k zye m. Ou konprann sa m di la, e li k zye m. Wè ou menm, pa gen okenn chanjman pou ou. Pi bon chanjman an la, vin jwenn mwen, epi mwen menm m ap fè tout bagay pou ou. Ou konprann? M ap ba w dlo beni. M ap ba w dlo chans. M ap fè w gon pil chans nan lavi w. E eta w ye a la, an verite, ou p ap janm nan eta sa ankò. Frè Alex, ou wè Bondye ban m dlo beni m deja. Li ban m dlo chans mwen deja. Li ban m tout sa m bezwen. Lakay Bondye m pa ka manke anyen. E si w wè, si w konn se manti, ban m li yon ti vèsè nan Bib la pou w. Non monchè, ou pa bezwen al chèche nan Bib la. Ou pa bezwen al chèche. W ap bay levanjans ou depi lontan. Ou konprann? Se sa wi, ou ka bay li nan tèt. Ou ka bay li. Pa gen pwoblèm. Si w panse e Bib la, mwen m ka ba ou nan tèt. Paske yon sèvitè Bondye, li dwe metrize labib la, lapawòl la, lajounen kou lannwit. Ban m di w. Wè nan Matye 6, vèsè 33, li di, chèche bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chèche viv jan Bondye vle l la avan, aprè l ap ba w tout lòt bagay yo. Wè, lakay Bondye m pa ka manke anyen. Lakay Bondye m gen tout bagay. Lakay Bondye m pa gen anyen m ap manke. Tande sèvitè, sèvitè, m swete w, m ta renmen w vin lakay Bondye pou w ap vin jwi gras sa a ke Bondye bay la ansanm avè m. Pou nou fè yon sèl nan kò Kris la. Paske, pa gen kote ki pi dous non lakay Bondye sèvitè. Ou wè kote w ye a la, si Bondye ta vini, kisa w ap fè? Ou ap boule nan lanfè ansanm avèk Satan wi. Ou pa konnen ou pi prè pou w al boule nan lanfè la, jan m wè w la la? E m ap di w sa byen, ou wè nan syèl, se moun ki santi bon ki al nan syèl. Ou imajine w, ou gen kè pou w ap di kò yon nèg santi bon tankou m pral nan lanfè. Hein? M di w yon bagay. Gade byen pou w wè. Ou konn ki moun ki santi bon pou Bondye? Se moun ki fè volonte pawòl li. Se moun ki obeyi a tout sa li di. Se moun sa yo ki santi bon pou Bondye. Se pa moun ki mete bèl pafen, bèl chemiz, bèl rad, tou sa. Se moun sa yo ki santi bon pou Bondye. Tande! Gade, wè sèlman sa m ap fè pou ou, pou m wè si gen pawòl la vrèman vre. Ou gen pou ale lakay mwen, epi menm kote a. Men, se rete w ap pral rete lakay mwen, ou konprann sa m di w la? Men m ap ba w chans pou w ka travay. W ap travay ansanm avèk mwen, menm kote a la, pou retire tout madjòk sa yo genyen sou ou yo, ou konprann? E. M pap janm ka travay ansanm avè w paske ou konn sèl fason m ta travay ansanm avè w, se si w ta aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Mezanmi, n ap pran ale. Bondye beni w sèvitè. E m ap di w sa franchman, m janm fè w tounen yon bon ti kabrit. Mwen di w sa. M swete Bondye chanje ide w tande. M swete Bondye chanje kè w paske Bondye konn restore. Bondye beni w. Tout la se jou nou ap bay Bondye. M swete Bondye retire mouchwa sa nan men w, li mete yon bib nan men w a chan esperans. Shit man, ou konn nèg la deranje m man. Imajine w man, ou kwaze yon moun pou la premye fwa man, nèg la tou sal nan lari man, w ap mache, nèg la nik vin frape avè w man. Gade eta nèg la man, tou sal man, nèg la ap sòti man, franchman man, sa vrèman deranje mwen man. Waw, kot Maskalija? Wè Maskalija m nèg la fè m pèdi man, tèlman m santi m nève man. Te m rele Ito la man, wè si misye la man, m ta al pase yon moman lakay misye la paske m vrèman deranje la wi man. Alo? Ah, ou konnen m anfòm, anfòm wi, frè m. Ou konnen nou la, men, n ap lite, papa. Ya, men, m pa tande w non, men, sa k ap rele menm? Ya, men. Kote w ye la, men? Ou lakay ou a? Ah, m pa lakay la, baz, m pa lakay la. Kote yon patnè m te pase la, men, misye pa la, men. Bon m chèz, m chita devan la. M pral lakay la, wi, men. Ya, monchè, men, m vrèman santi m deranje la, men. Ah monchè men, nan lari a men, m sot anba la men, pandan m sot anba men, m ap mache konsa men, on ti bagay tou sal men, li vin frape avè m men, epitou men, de kisa misye ap pale men, de Jezi men, on bagay Jezi, Jezi misye ap pale men, pou wè eta nèg la men, se t on moun ki t ap pale m de Jezi a, m te ka konprann men, pou wè sa k ap pale m de Jezi a men. Ah, e vre men, sa misye fò menm, l ap preche w levanjil. Ah, genlè misye pa t gen anyen pou l te fè men. Ah, byen, on kalòt pou te bay misye monchè. Ah monchè men, bon, m pa tèlman fè misye gwo bagay men kanmenm m ba l on bourad men misye al frape non mi men. Ya men, m konn, non m konnen si w te la men misye t ap jwenn apa l papa. Ya men, lè yo gen pwoblèm konsa men yo byen rive sou moun e bagay Jezi yo met devan men. Ya, pa gen pwoblèm non kolòn pa m. Ya men, w a pase kote m lakay la pita men. Ya, n ap dyaloge frè m ap tann ou wi bòs. Ya, respè man. Ya, pa gen pwoblèm men, n ap pale men, paske e nan wout la m ye la, m prèske rive lakay ou a la. Dakò patnè pa m, m ap vini pou nou pase yon moman men. Ya, dakò freo pa m, saj. Oh, sa k gen la kouzen pa m? Ya, nou anfòm kouzen Kolo. Sa k pase menm? Bon, konnen nou la menm. Ya. Epi genlè ou poko antre depi lè w soti a. Monchè, m poko antre, paske m te nan lari a la menn, ou konnen jodi dimanch bagay, m t ap fè ti vire won la menn, m poko antre lakay la menn. Ya menn, sa enpòtan. Epi m pandan m kanpe deyò yon bon ti tan la, genlè ou pa t wè m pase m tande w t ap pale de yon vye moun sal ou rankontre. Monchè, m p ap ba w manti kouzen. Pandan m soti nan koub la la menn m ap antre menn, e gade m gade, m wè yon bagay frape avè m biww menn. Epitou menm kote a menn, lè m gade m wè se yon ti patnè tou sal menn a yon pantalon chire sou li menn. Lè m di w nèg la vrèman nan yon eta deplorab menn, nèg la frape avè m menn, epi de kisa nèg la pral pale m de Jezi menn. Alo? Alo, baby. M ap rele w depi talè a wi cheri m pa ka jwenn ou. M ap tann ou lakay la pou w vin kote m tande. Ou lakay ou a? M sonje te di w m t ap soti wi. Ou gentan vini? Ah ok, pa gen pwoblèm. A kilè pou m vin kote w la cheri? Ebyen m ap rive kounya paske nan, m tou prè bò lakay ou a, m pa tèlman lwen non. Malgre m ap fè yon ti mache kanmenm, m tou prè, m ap vini kounya tande cheri. Dakò chouchou, Bondye beni. Ok. Pa rete non m ap tann ou rapid. Fè sa chou. Humm oh Jezi papa di yon mo pou Samy non m konnen se ou Bondye pa gen anyen ou pa ka fè ou ka fè wout pou Samy tou. Rantre. Chéri mon amour. Kòman w ye chéri? M byen ou menm chéri? Mwen byen mon amour. M ap rele w m pa janm ka jwenn ou non. Fè ti chita byen. Chéri. Chéri kòman w ye? M byen ou menm chéri? Mwen anfòm wi. Kè m byen fè m mal pou ou wi Samy. Ou byen ou konnen manmi w cheri, lavi a e sa l mande nou oblije aksepte l. Wi cheri m konnen wi men sèlman m konnen Bondye gen plan pou ou. Sa p ap rete konsa. Mwen menm tou cheri m gen esperans ke sa p ap rete konsa paske nan lavi yo toujou di lavi a se yon lekòl li ye. Donk si Bondye fè m pase nan etap sa se pou m aprann yon leson pou pi devan pou m ka gen plis kapasite. M espere ke Bondye ap leve m nan sitiyasyon m ye a paske m vrèman santi m pa konfòtab nan sitiyasyon m ye a men kanmenm depi sa rive m se ke Bondye te aksepte l. M konprann cheri, men poutèt sa m t ap rele w depi semèn nan wi, pou te ka vin nan kay la paske w konnen e de chanm, m t ap met yon, m t ap kite w nan yon chanm, m t ap nan yon chanm, men paske fiyanse nou fiyanse nou poko marye. M konnen Bondye p ap dakò jan n ap viv lan, e sa k fè ke m p ap ka aksepte w pou vin ansanm avè m. Men de tout fason cheri, m ap priye Bondye pou ou, Bondye gon plan pou ou. Bon cheri, mwen menm tou m espere ke tout bagay anfòm men li pa t ap, m pa kwè m t ap aksepte cheri paske ou konnen Bondye p ap dakò nou nan yon vi konsa e m nan di w cheri menm si kay la te mechan ou konnen nou fiyanse e santiman nou youn pou lòt li fò anpil. M panse ke l ap fè l difisil, men an tou nou evite cheri. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non, n ap priye Bondye, Bondye ap leve yon diyite kanmenm. Mèsi cheri paske w ap ede m priye. Dakò cheri, ou konnen m pa t la pou ou konnen m p ap travay, m te kite yon ti bagay pou ou la wi, w a achte yon bagay avè l kanmenm. Mèsi bokou cheri. Pou bwè sou wout la tande cheri. Mèsi cheri. Dakò. Men m p ap rete non cheri, m ale. Ebyen ok mon amour, m kontan wè w wi. Ala Bondye cheri. Au revoir cheri. Ok mi amour. Ou Jezi papa, di yon mo pou Samy non Seyè, m konnen ou ka di yon mo pou li paske se pitit ou ye, wap fè wout avèl li pap ret konsa ditou ditou ditou. Monchè, m pap ba w manti, m vrèman nève kouzen pa m. Men kouzen Polo, si yon moun ap pale w de Jezi, moun nan pa, menm si moun nan pa, moun nan sal li pwòp, li ka toujou pale w de Jezi. Ebyen, ou k te voye l kouzen? Non kouzen, bon m pa konn moun nan, kòman m t ap fè voye moun nan? Non men pou jan m aplodi a, pou jan m nik wè w pran l ou voye l anlè a bagay sa yo, sa vle di kou yon moun ou te konnen ou pwograme ou voye sou pyè l menn? Non, m pa konn moun nan w ap di m nan. Epi tou w ap pale de li konsa menn? Non, m ka toujou pale, pase nan sans ke w ap di moun nan sal, moun nan sesi, moun nan sa lou, men m pa wè l nesesè pou di l konsa kouzen. Pase tout moun se moun. Nou tout se san nou genyen. Si moun nan sal m oblije pa di l sal? Ya, m konprann sa, men nan sans ke ou di l la, se kòmsi moun nan pa gen plas li nan sosyete a. Prèske l pa gen plas li nan sosyete a. Non monchè kouzen, sa pa gen sa monchè. Moun nan ka toujou sal, men plas ke l gen nan sosyete a, sa vle di e pa pase ou pa genyen l, men nou tout, nou tout se san nou gen k ap koule nan nou menn. Monchè kouzen, ou wè ou menm, si e pat kouzen m ou te ye, Wi, sa. Si e pat kouzen m ou te ye, m wè yon plan m ta fè pou ou men kòm se kouzen m ou ye m oblije kòmsi gen de aksyon m pa ka fè, se sa k fè m ap ba w vag. Kouzen Polo, pa bliye a chak fwa m ap pale w de Bondye m wè w toujou tankou pa ba sa valè. Pa bliye yon jou, yon jou kouzen w ap bezwen Jezi e pa bliye Pa bat pou li two ta pou ou, ou konprann? W ap bezwen Jezi kouzen, haa. Sa pou m fè Jezi a? Ou wè moun tankou m ap janm bezwen Jezi? Ou p ap janm bezwen Jezi? Non, m p ap bezwen Jezi. M ta swete sa. M ta swete ke ou kenbe pwomès ou. Ya, m ap toujou kenbe. Men tout sa ki enpòtan, se gen Jezi nan moman sa a, nan lavi w. Ou tande kouzen? Ya, ou menm ou gen Jezi, m pa bezwen gen Jezi. Kòm e kouzen m ou ye, dja ou mèt gen Jezi. Antouka kouzen, pa gen pwoblèm, tande menn. Sa vle di w ale, ou kite m kanpe la w ale? Ya, m ale menn. Sa vle di e pa sèl m pou ba Jezi a tou menn. Gen disko, m mache nan disko yo tou. Men mache nan lari a chache lòt moun pou ba Jezi a mwen men kouzen m ou ye monchè. Antouka m ale tande papa m ap rive kot Ito a la n ap ale lakay la tande men. Pa gen pwoblèm kouzen Polo. Ya. Bòn chans. Bon pou kouzen Polo Polo ap jwe ake Bondye konsa menn. E si l te konnen grandè Bondye. Gen pawòl l ap di, li pa t ap di yo non. E dèfwa tou, m pa ba l tò non dèfwa paske advèsè a travay fò nan moman an. M pa ka bay twòp tò non. Men kanmenm m ta swete Bondye fè yon chanjman nan li kanmenm. Epi pou kouzen m kanpe la l ap denigre yon moun konsa. E li konnen sitiyasyon moun pa destinasyon. Epi pou li kanpe l ap di yon moun, l ap denigre yon moun konsa nan eta sa. O Bondye, di yon mo non papa. M ap ede w priye sèlman kouzen m. Pase mwen m pa ka fè anyen pou m e m pa ka fòse w pou pran levanjil. Bondye konnen. Oh, gad kote misye ap vini yo kòmanse. Ah, m gen chans. Vin pa rete fèm nan ou sèl.